rekonèt sitwayen ki rele Kelly a, m pa ko janm wè l de fas. Widiana, ok, m wè Widiana 3, 4 fwa nan vi m, ok, nou te gen de twa ti konvèsasyon, ok, it's ok, but. De twa ti konvèsasyon? Ah, kòmandan te di w konn yon bagay. Dawon, bay bagay la klè, mwen. Kisa, bro? Pale avè nou, kòmandan. Pale avè nou, kòmandan. Pale avè nou, kòmandan. Pale avè nou, sa k pase, kòmandan? Pale avè nou. Ou di w de twa ti konvèsasyon avèk Widiana. E aktyèlman, ou konnen Widiana avèk Djoulie pa zanmi. Bon m di w bagay bro. Poukisa, ok, pouki, talè, bro, poukisa yo pa zanmi kòmandan? E, dawonn nan genlè li menm, malfini vole, l pa jwenn poul, li pran pay li ye, wi frè m. E pale avè m non, sa k pase? M pa pale avè w, m ap pale avèk Solo. Ok, sa k pase? Sa vle di, sa vle di. Pa gen fwa poze kesyon sa k pase, dawonn, m ap pale a Solo. Ok. Ou di malfini vole, li jwenn poul, li pa pran pay, li pran, li, Non, malfini vole, li pa jwenn poul, li pran pay. Li pa jwenn, kiyès ki poul la? Enben, poul la se Djoulie. So, li pa jwenn Djoulie, li pran kiyès? Kiyès ki pay la? Pay la se Widiana. So, li pa jwenn Djoulie, li jwenn, li pran Widiana. I don't know, se dekòtike n ap dekòtike kòd, dekòde, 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 n ap dekòde moun la, la, sa vle di la. Ok, se da, ok, mwen menm natirèlman, sa kòmandan ap di an ke mwen menm mwen pa konnen li, kòmandan, sa Solo. So, sa vle di ou di sa kòmandan ap di a la ou pa konnen. M pa konnen, baz. M pa konn sa kòmandan ap di a. Mwen, ou konnen mwen, m son nèg ki pa ka pale sa m pa konnen. Men sèl sa m ka di, ti pitit pete tèt ou nan live la non, paske kòmandan Dezi kòmanse ap bliye, bliye sou la wi. Li pa bliye m. Ou konprann? E, mwen menm natirèlman, misye di yon bagay la, m vle touche pwen sa. Misye di konsa ke, kijan fè mwen pale a Widiana, Widiana pa byen avèk, Widiana pa byen avèk li. Avèk Djoulie se ex mwen li ye. Djoulie gen vi pa l, mwen gen vi pa m, mwen pa ka fè ènmi pou li. Ok? Byen ke m pa kwè ke si m pa pale avèk yon moun, sa ka anpeche Djoulie pale avè m. Ki rezon k fè w kite a Djoulie? Èske Hein? Èske se koz bag ou yo t achte bay Djoulie a ki gate dwèt li a? Èske e koz sa k fè w te kite avè l? Non monchè, bag la se te yon bagay 2000. Bag la se yon bagay 2018 monchè. Bagay sa. Bag la se yon bagay 2018, ou konprann? E m ta twouve ke Djoulie byen pèmèt li, si m redi achte bag mwen pou 50 000 peso m mete l nan dwèt ou, ou konprann? Bag la pa bon pou, bag la pa yon lò, li pa t yon lò vre, malgre m te santi se te lò, paske bon yo bon sou mwen, men l te retire asid sou ou. Son bag asid li te ye. Son vye bag yo konn met nan dwèt moun pou asid yo. Yeah. Sa vle di ou pran yon bag, yon raketè vann yon bag, ou pa t konn si se te yon move bag li te ye. M pa t konnen. Epi bag la vin kòmanse ap bagay nan. Solo, Solo m met ajenou frè m, sa pou m di w ankò. Mwen met ajenou zantray pou m mande maryaj tout bagay. Ou konprann? Men sa k pase menm, sa k fè nou vin kite? Yon baz sigarèt. Kisa? Sa k fè nou vin kite? Dawonn met kamera nan figi w lè w ap pale, lè w ap bay rezon k fè nou kite a, met kamera nan figi w. Bon, natirèlman brother, ban m di w, e pa tout moun ki ka viv. Ok, e nou pa t ka viv ankò. Epi tou nou just kite. So nou te vin jije nesesè pou nou kite relasyon an. Jounen jodi a, kòman w santi w lè w wè mizik ap byen pase nan dyaspora Kabanya, pil mizik. Li fè yon mizik avèk yon patnè k rele Djedaby sa e mennaj li a, nouvo mennaj li a. E paske yo di m li fè 4 jou ap koupe avè l e Punta Cana. Bon, ban m esplike w bagay byen. Jounen jodi an kijan m santi m si ke Djoulie ape fè bèl mizik. Bon, m santi, m santi m. Non, monchè, tande, non, son konvèsasyon w ap pale a la, son konvèsasyon ki trè bagay. Nenpòt ti fay ki pase, moun ka panse kaka m ap pale. Ou konprann sa m vle di w? So, m santi m trè kontan, man, paske nòmalman ke se mwen k mete Djoulie nan mond sa li ye jounen jodi an. Konprann? Se mwen k fè Djoulie chante premye mizik li. Ou konprann sa m vle di w? Sètadi ke nan mond li ye jodi an, se mwen k mete l, m byen kwè ke mwen sèvi l pou mwen. Si l kenbe tèt li, li konn kijan pou l manage tèt li byen, ou konprann sa m vle di w? M kwè ke l ka rive pi lwen. Li ka rive pi lwen ke jan li ye a. Ou konprann sa m vle di w? Lè konsa m santi m fyè, baz. Men kòmsi, gen pil moun ki panse kòmsi, ok, Dawonn santi l yon ti jan egri, wi, paske bon, Djoulie ap byen. Si w ta annik rele Djoulie kounya, w ap di Djoulie, èske w panse Dawonn egri? L ap di, non, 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 Dawonn pa ka egri. Paske sa pa nan mwen menm. Ou konprann sa m vle di w? Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Èske w pa panse l t ap yon bon ide si w ta di, Ey, Djoulie, m wè potansyèl ou, m wè sa w ka fè, ou Sendomeng, mwen isit, mwen Ozetazini. M ap fè yon petisyon oubyen m ap fè yon jan, m ap manage ou. Ban m di w, li pa t ap janm lojik. Paske Djoulie pa t ap respekte kontra a, 1, paske l konnen se ex li m ye. Tande, Ozetazini ou ye la, ou wè Bedjine avèk Kadilak? Ou wè jiskaprezan la, tout moun e di moun ap di ke yo ansanm. Men poko janm gen anyen ki pwouve ke yo ansanm. Paske sa yo fè a se sou papye yo siyen sa yo fè a. Bedjine gen dwa pou l denonse Kadilak a nenpòt kèl moman, Kadilak gen dwa pou l denonse Bedjine a nenpòt kèl moman. So, li pa gen kesyon ke se ex ou ke li ye, se yon bagay ke nou fè sou papye. Bon, nòmalman, nòmalman. Ou di men papye w, ou siyen papye sa, m siyen sa. 1.1, mwen menm m a 924 toujou. Oh, bon, Caroline gentan kite solo wi, man. Ey, Caroline, parèt vizaj ou cheri. Tande, ban m siko byen. M ap gad madanm mwen. Tande, tande. Ban m siko bagay byen, Solo. Solo, m pa kwè sa ta, m pa ta, sa, mwen pa t ap janm al pwopoze Djoulie pou manage, pou m se se mwen m gen pwòp vi pa m, m poko ka menm manage menm. Se ta, ou konprann kòmandan? M gen pwòp vi pa m wi, m poko ka manage. Ou konprann? But, mwen menm sa sèlman mwen ka di, mwen menm, kòm mwen gen kèk tan nou pa pale, but lè m te konn pale avèk Djoulie souvan, m te toujou ba l konsèy. Ou konprann sa m vle di w? M te toujou di w pa bat, paske tout moun ap tann pou pase mal, pou pase lèd. Ou konprann? Tout moun ap tann, tout moun ap, e lè konsa tou, ou wè lè yo tèlman kritike w, lè yo tèlman kritike w, y ap tèlman tann pou fè kaka, lè konsa, lè w pase pwòp, ou vin parèt pi bèl. Èske si w jwenn posiblite pou w tounen avè l kounye a, w ap fè l? Non, jamè, paske, gade mwen si w klè, monchè. Djoulie gen vi pa l, m gen vi pa m, baz. M santi m trè byen a vi pa m nan, baz. E tou nòmal pou trè byen a vi pa w. Depi e grenn fanm Florida mache fè video avè w, plimen yo. Jounen jodi a, Djoulie atis tout kote ap mache jwe. Bon, èske vakabon sal, vakabon wouye. Ou genlè pa konprann. Ou genlè pa konprann lan zòrèy ou a figi bonm ou an. Mwen di w, mwen di w konsa baz mwen alèz a vi pa m. Mwen gen moun mwen lan vi m bòdè. Ok? Gade, m pa t janm on nèg ki renmen afiche fanm non baz. M pa t janm on nèg ki renmen afiche fanm. Wè lè m kòmanse fè feyton a Djoulie, mwen gen 2 zan ap viv a Djoulie nan kay. M te gentan gen 2 zan a Djoulie nan kay lè m kòmanse fè feyton a Djoulie. A di mwen a Djoulie nou te ansanm an 2016, nou kòmanse fè feyton fen 2018. Ou konn sa m vle di w? Èske nou youn pa t gentan fè tatou youn lòt sou kò yo? Non monchè, non. Non. Ki tatou an? M te gen yon bout k ap kouri, te gen yon ki te gen youn nan nou fè yon tatou wi. Tatou fèt an 2019. Ou konprann? E tou m pa fout, gade, e tou lanmè se lanmè m ba nan entèvyou la. Non, ki tatou lòt? Ou menm ki te fè tatou Djoulie a? Ah, nou tou de te fè l menn, mèd. Woy! Yo tou le de. Si, m pa poze kesyon pou san anyen menn. M pa poze kesyon san anyen. Paske m konnen, m te tande ti bagay konsa. M al afiche nouvo, m al afiche ti be m nan la, ou tande yo pran nan men w. Woy, e pa l bouche. Oh, bouche li. Yeah. Non, misye smart. Ou fè li yon jan, ou fè li yon jan. Just in case son kaka voye epi ou konn jan pou retire. Gade, mwen si m pa t janm fè l yon fason ke, tande byen wi frè m. M pa t janm fè l ak lon rezon ke kaka ta pral voye. Pa bliye ke gen de bagay ou fè. Gen de bagay ou fè, ou pa panse ou fè l gon lè w ap bouche l. Ou wè sa m vle di w? Bon, talè, kè m gade m wè gen moun k ap ekri m la pou yo pa ap pase la. Sa vle di se ton, sa vle di ou menm ou te gentan fè tèt ou gentan di konsa se. Gad nonm anlè a pou nou wè non, gad nonm pou nou wè. Oh, kòmandan te di gentan gen 1.4. Gade, wè kijan nou chen mwen m pa genyen non. Epi mwen m ap poze kesyon an la, yo pa janm voye anyen mwen non. Bon m pap poze kesyon ankò. Dakò m pap poze kesyon ankò. Mwen menm k ap reponn, konbyen m genyen? 2300. Mwen k ap poze kesyon ba yo wi. M ap pot nouvèl la ba yo wi, yo pa janm ban m anyen. M pap poze kesyon ankò. Gade, tèlman ti dam nan wè kòmsi nou bay li. Non, sa e moun kòmandan li. Kòmandan pral kontakte l. Yo, non monchè, kite sa pou yon lòt fanm, pou yon lòt fanm anlè. Men kaka misye met zanno nan nen li kounya oh m te pèse bouch mwen tou wi sa w te bezwen ankò si map pèse gigit mwen sak genyen. Tupac n ap adore a te gen lannèl wi, men jiskaprezan li pi gwo tòg pou nou, bann langyèt manman nou. Monchè. Epi, pa tòg lach ankò, non, patnè, e bon tòg la. Bon bout tòg wi.